Jodi a m ap montre nou kèk ti wout nan peyi Brezil. Ou konprann? Kèk ti lokalite. E pa menm gran wout prensipal menm. N ap gade la, tout ti riyèl yo, ou konprann? Tout ri yo. Kote nou ye la a se yon avenida. Nou wè jan l bèl, ou konprann? Yo pran san yo, yo fè yo byen. Poutan Ayiti, gouvènman yo pa vle travay pou yo fè wout yo. Menm gran wout prensipal nou genyen Ayiti yo, nèg yo pa vle, nèg yo pa vle, nèg yo pa vle fè wout yo. Sa a vrèman di, sa a vrèman atriste nou. Ok, sa a vrèman di, sa a vrèman atriste nou. Ann gade ansanm mezanmi. Tout sa yo se wout ki nan peyi Brezil. Konprann? E depi gon ti pwoblèm rapidman yo gentan vin rezoud li. Pa egzanp, n ap gade, wè machin sa la, sa e pwòpte l ap fè. Ou konprann? Se pwòpte l ap fè. Sa vle di ke konsa bagay yo ye. Sa e kèk gran prédio. Se kèk gran prédio ki an konstriksyon, yo poko fini. Gen ki gentan pentire, tout bagay. Ok. Nou wè kòman wout yo ye, mezanmi. Tout wout yo byen bèl. Byen bèl, byen pwòp. Kot sa n pa ka fè la Ayiti? Kot sa n pa ka fè a? Ou konprann? Se yon bagay ki trè fasil nou ka fè. Se yon bagay ki trè fasil nou ka fè. Men, gouvènman ayisyen an pa gen volonte. Gouvènman ayisyen an pa genyen okenn volonte pou fè anyen nan peyi a. Nèg yo plis gen volonte pou yo vòlè, pou yo piye, pou yo kase peyi a. Men nèg yo pa gen volonte pou yo fè anyen bon. Youn nan bagay ki fè m mal, se paske nèg sa yo tout lajounen y ap vwayaje. Tout lajounen y ap vwayaje. Men pandansetan y ap vwayaje a, yo pa janm retni anyen de bon pou y al fè pou Ayiti. Sèlman nèg yo pran plezi vwayaje, al pran plezi yo gaspiye lajan peyi a. Men yo pa fè anyen, anyen. Yo pa pran okenn leson, yo pa tire okenn leson omwen pou yo t al ranje peyi yo. Ou konprann? Pou yo t al fè bèl bagay nan peyi a, pou n ka rale touris nan peyi a. Sa vrèman di. Dèfwa bagay sa yo boulvèse m. Ou konprann? Antanke Ayisyen, antanke Ayisyen, lè w ap viv yon lòt kote, e lè peyi w kòmsi sur le plan de développement gen anpil avans ki fèt, sa ba w anpil valè. Ou gen anpil valè nan zye blan an. Men, lè ke peyi w an reta, sa vin rann ke yo pa ba w valè. Ou konprann? Nenpòt sa w te ye, menm si w te di w rive, w al lekòl, w fè sesi, w fè sela, yo p ap ba w valè. Ou konprann? Yo toujou refere w avèk peyi w ki lèd, peyi w ki sal. Sa vrèman tris, mezanmi, sa vrèman tris. Ou konprann? W ap gade la, peyi Brezil, gade, tout wout yo, tout ti ri w pase, tout gen asfalt, ou konprann, tout asfalte, tout byen fèt, tout bagay yo byen kowòdone, ou konprann. E se yon bagay ki trè senp, se yon bagay ki trè senp, e peyi a gen asfalt. Gen anpil bagay nou te ka fè Ayiti, gen anpil bagay nou te ka fè Ayiti, men sèlman gouvènman ayisyen an yo pa gen volonte pou yo fè yo, yo pa gen volonte pou yo fè yo. Gade, tout ti kote w vire, gad jan wout yo byen fèt. Tout ti kote w vire, ou konprann, wout yo byen fèt. Sa e kèk Brezilyen k ap fè ti mache, ou konprann. Y ap fè ti spò yo, y ap fè ti mache, ti flannen. Ou konprann? Tout wout yo, tout kote nou vire wè bèl ti wout, bèl ti bagay. Ou konprann? Kot sa n pa ka fè a la? Kot sa Ayiti pa ka fè a? Hein, kot sa Ayiti pa ka fè a? Se pa yon bagay ki konplike ditou. Se bagay trè fasil. Mezanmi, kote m ap pase yo la, se yon ekip ti riyèl, wi. Se ti kote anndan, ou konprann? Se anndan yon vil mwen ye, kòmsi kèk ti vire m ap fè. Ou konprann? Kèk ti vire, ou wè sa m vle di w la? Se kèk ti vire m ap fè nan yon ti vil la, kote m ye la, m poze m la, ou konprann? W ap wè tout wout yo fèt. Pa gen kote ou pa wè kote bagay kòmsi pil pousyè. Ou wè sa m vle di w lan? Ou pa wè bagay konsa. Ou ta di gen pil pousyè, gen pil bagay, w ap pran pil mikwòb nan lari, pa gen bagay konsa. Wout yo fèt, mezanmi, wout yo fèt. Sa vle di, gouvènman Brezil lan, se vre ke nou pa di Brezil pa gen kòripsyon. Pa gon peyi ki pa gen kòripsyon. Men plizoumwen yo fè kèk bagay. Yo fè kèk bagay. Wout la pou plizoumwen yo fè l. E gen anpil, anpil, anpil lòt bagay ankò yo fè. Gade, gade, gade jan wout yo fèt. Ou konprann? Yo fè anpil efò. Nou di sa ankò, Brezil se yon peyi ki gen anpil kòripsyon. Men pandansetan gouvènman l panse plizoumwen a popilasyon an, l pa vòlò tout kòb yo nèt. Men Ayiti, gouvènman ayisyen yo, bann politisyen ayisyen yo, nèg yo e vòlè yo ye, yo vòlè tout kòb la nèt pou kò yo. Ou konprann, sa pa bon. W ap fè popilasyon w peye epitou w p ap bay popilasyon sèvis, sa di anpil. Sa di anpil. Lè w pran kòb la, w ap mande moun nan taks. Ou konprann? Moun nan lè l bezwen fè yon dokiman, w ap pran pil taks nan men l, pil bagay nan men l. Hein? Fòk nou panse avèk yo. Ebyen, pa gen pwoblèm, se la nou met fen a ti videyo sa. E abòne chanèl la, pa bliye pataje, abòne, ou konprann? E n ap wè pou yon lòt fwa.